Jean chapitre 3, le verset 16. Jezi, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li an alakwa pou vin sove limanite. Se avèk grenn vèsè sa nou antre lakay ou maten an, non pa nou se Anvi pou Syèl, e nou konnen objektif pa w tou, se pou al nan syèl, objektif pa l, se pou l al nan syèl, objektif pa nou tout, se pou n al nan syèl. Paske Kris di, malè yon moun ki mete men nan chari an ki vire gade dèyè. Moun sa pa diy pou l rantre nan peyi kote Bondye wa. Ebyen jodi ankò nou kontan nou rejwi pou n kapab pote yon sipèb videyo pou ou e ou konnen chanèl sa nou la pou n fòme w epi enfòme w. Nou plis baze sou sans de fòmasyon an ke enfòmasyon. Enfòmasyon an nou kapab pote l ba ou paske ou konnen gen anpil nan mesye lidè nou yo ki swadizan pran legliz Kris lan kòmsi se legliz pa yo, se byen pa yo, se eritaj pa yo. Gen bagay pou yo fè, nou pap ka rete gade l, fòk nou oblije pote l ba ou pou n eksplike w e pou n moutre w Bib alamen. Men kisa Bib lan di. Mesye yo fè l kontrè de Bib lan. Se lè sa n ap enfòme w de la Bib la. Men jodi a, nou gen yon fòmasyon espesyal. Poukisa nou pèmèt vin fè videyo sa? Se kote nou t ap tande yon lidè ki t ap pale, ki t ap fè diferans ant raketè e biznisman. Li t ap pale de raketè, biznisman. Nou pa pral nan òm dafè, bay fransè non, nan bon kreyòl la n ap pale. Yon raketè avèk yon biznisman. Lè w pale de raketè, ou wè se yon moun k ap fè rakèt. Lè w pale de biznisman, ou wè se yon moun k ap fè biznis. Ki diferans de mesye sa yo genyen? Èske yo menm? M pa konnen. Men ansanm, nou pral eseye konprann diferans ki gen antre yon biznisman avèk yon raketè. Abòne, like, ban nou ti pous. Lè konsa, ou fè kè nou kontan pou n kontinye travay. N ap pran ti poz. Le jeune. Nou retounen ankò, nou kontan, nou remèsye ou menm ki pat dekonekte jiska prezan k ap tann kisa chanèl Anvi pou Syèl la ap pote pou ou. Jodi a nou pa vin debat vèsè ansanm avèk ou, men nou vin eksplike w pafwa ou menm atravè lari an oubyen ou menm ki anndan legliz tou, antre de mesye sa yo, ou konn nan konfizyon. Ou pa konn kiyès ki sila, kiyès ki sila. Senpleman, souvan w tande yo pale de raketè, men w pa konn kisa k raketè a. Souvan w tande yo pale de yon biznismann, men w pa konn sa k biznismann nan. Men jodi an, nou vin eksplike w ti kal nan sa ke nou konnen de de mesye sa yo, nou pral eksplike w afen ke ou menm ou kapab ogmante de sa ke w te deja konnen de yo deja. Men nou pral pran dirèkteman le mesye biznismann. Lòske w pale de biznismann, ou gentan wè se yon moun k ap fè biznis. Pastè an te di, yon biznismann avèk yon raketè, tou de se menm moun yo ye. E pi gwo ekspresyon li te trete, li di tou de moun sa yo se de vòlè. Yon raketè, yon biznismann, lidè an te di, tou de moun sa yo se menm e se de vòlè. Se rezon sa nou di w ankò, nou fè videyo sa, jis pou nou kapab vin efase w. Moutre w de mesye sa yo pa vòlè. Sa pral depan yon biznismann, kòman l jere biznis li an. E yon raketè menm, kòman l fè rakèt li an. Yon biznismann s on moun k ap fè biznis. Nou konn tout sòt de biznis yon moun kapab fè. Ann pran le ka yon moun k ap fè biznis ki gen yon boutik. Boutik lan, li konnen l fè l, l L ap depanse 5000 dola. Li mete nan biznis lan. Pa rapò de 5000 dola sa, li espere ke 5000 dola sa k nan biznis lan, pi devan li kapab rive de 10 a 15 mil dola. Li achte vè sa pou 10 goud, nan biznis li mete li ka vann li pou 12 goud. Sa se yon moun k ap fè biznis. Li pa gen anyen pou yon biznisman wè avèk yon raketè. Kit li te fè biznis li pwòp, kit li te fè biznis li sal, m pa gen anyen pou m wè. Senpleman m konnen l se yon biznisman. Biznisman rete biznisman. Nou pral tounen sou biznisman ankò wi. Men an nou pran faz raketè. Sitou pou lakay nou, nou konnen lòske moun pale de yon raketè, ou gentan wè anpil, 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 anpil bagay de yon raketè. E gen moun k ale pi lwen pou di yon raketè se yon vòlè. Non. Nou pap di yon raketè se yon vòlè. Sa pral depan kòman l fè rakèt lan, li kapab yon vòlè. Tankou, yo di, Brezil ouvè. Yon moun di l prale nan rakèt. Raketè an ki wòl li la? Raketè an la pou l chèche moun pou pote bay mèt bato a. Si mèt bato an di vwayaj la ap fèt pou 50 dola, raketè an pral di w vwayaj la ap fèt pou 150 dola. Li fè rakèt li, li fè 100 dola sou ou. Moun sa se yon raketè li. Menm jan w rive nan yon konsil, viza a vann 200 dola anndan an, raketè an kanpe deyò an, li pale avè w, li di w viza a vann 350 dola. Se la w pral kalifye yon raketè se yon vòlè l ye. Li fè twòp. Si l vann 200 dola anndan an, li te ka di ba l 220, 230 dola pou l fè w jwenn viza. Men li moute avèk yon to ki elve sou ou. Se sa k fè raketè la vin yon vòlè. Men se konsa biznismann nan tou, gen yon pri l achte yon bagay, gen yon pri l vann li, li vin sanble yon vòlè tou. Ou se yon biznismann, ou achte yon tenis pou 50 dola. Epi ou chwazi ou vann tenis sa pou 200 dola. Se biznis ou w ap fè, m pa gen pwoblèm avè w non. Se biznis ou w ap fè, men ou fè twòp. Yon tenis pou 50 dola, ou vann li pou 200 dola. Wi, se biznismann ou ye, men ou fè twòp. Ou vin menm jan avèk raketè a. Pandan m mete nou chak nan kategori pa nou, mete nou chak nan panye pa nou, men pa rapò jan biznis lan prezante a, pa rapò jan raketè an prezante a, li vin sanble nou toulede yon sèl wi. Men yon biznismann rete yon biznismann. Yon raketè rete yon raketè. Sa vle di fòk nou pa konfonn biznismann nan avèk raketè a. M sot di w sa talè a, sa pral depan kòman biznismann nan fonksyone, yo ka trete l kòm yon vòlè. Sa pral depan kòman raketè an fonksyone, yo pral trete l de yon vòlè. Men fòk nou fè yon gran diferans ant yon biznismann e yon raketè. Lè w kapab fè diferans sa a, w ap kapab mete chak moun nan panye pa yo. W ap kapab ekivale moun sa a kiyès li ye. Piga w prese di yon biznismann se yon vòlè. Piga w prese di yon raketè se yon vòlè. Chak moun gen fason pou yo viv. Jamè, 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 m p ap janm di yonn pou lòt se yon vòlè. Men atitid li, konpòtman l ka fè yon moun di l se yon vòlè. Yon moun ki ap fè biznis, li mete deyò, li gen espwa pou l rantre. Men yon raketè, li pa gen l mete deyò. Se sou rakèt li kanpe. Se sou pwen l ye toutan. Se sou sa l viv. Se chèche konnen tèl kote gen tèl bagay, li chèche mennen ankèt li, epi li pou l fè kòb li. Pafwa li fè kòb la sou ou, pa garanti anyen. Pafwa l di w tèl bagay gen pou l fèt, li gentan pran kòb la nan men w epi l demake. Sa se yon raketè. M swete ke nou konpwann diferans ant raketè e biznisman. E m ap tann kòmantè chak moun ki gen yon ide de yon raketè. Nou konnen avè w m ap aprann, avè m w ap aprann konsa pou nou kapab avanse. Paske egoyis pa bal, si mwen menm ke m fè rechèch de sa ke m jwenn m pote l ba ou, ou menm si w konnen ti kal plis de yon raketè oubyen de yon biznisman, pa pè kite yon kòmantè pou mwen pou di m men sa w panse de raketè a. Oubyen pou di m non, yon raketè pa sila, yon raketè pa sila. Lè sa a w ap fè m plezi, ou ban m plis ankourajman pou m kapab kontinye fè plis rechèch pou m kapab vin fòme w. Bondye beni w. Asèpte l pou l pa twò ta.